Bonswa tout moun, ankò yon fwa nou retounen pou emisyon paw la, emisyon ke w pi apresye nan moman, emisyon ke ap fè aktyalite aktyèlman, ke nou rele emisyon Pawòl Jenès la. Swa w di emisyon jenès la oubyen emisyon Pawòl Jenès la, se toujou menm bagay la. Ankò yon fwa, n ap resevwa yon pèsonaj ki vin nan emisyon an, yon pèsonaj ke nou rankontre pafwa, ke nou pale ti koze avè l, nou di ti pawòl avè l. Nou ta renmen konn plis de li, nou ta renmen konnen plis bagay ke l te fè pandan ti tan ke l te pase lè l te fèk kòmanse ap grandi e pou jounen jodi a pou l rive nan nivo ke li a. N ap di madam sa a yon bèl fi, yon bèl dam jan n ap gade a, e n ap di madam bonswa oubyen madmwazèl, sa depan, n ap di bonswa e kòman w ye? Mwen di tout fanatik YES TV yo yon gran bonswa e mwen di nou tout mèsi tou ki te fè pa de li, ki te abòne lè ke li lage yon videyo, ki te like, ki te kòmante, mwen di nou tout mèsi e mwen fyè dèske li te envite m jodi a jis pou m te patisipe nan show jenès la. Ok, jan nou konnen deja s on show ki resevwa tout kategori de moun, moun ki se komedyen, moun ki se atis, ki se youtubè, moun ki genyen yon talan ke l kapab ki konn chante, ou menm tou ki gen posiblite pou patisipe nan show sa, nan nimewo ki pral pase anba a, ou ka kontakte nou lè w vle, jan w vle, pou w pale avèk nou, pou w di ke ou ta renmen patisipe. Kèlkeswa kote w ye a, n ap antann avè w epi ou ka patisipe nan show a. Ankò yon fwa, nou pral kòmanse show a avèk de kesyon trè senp, de kesyon trè senp, ni pa biza, men se son de kesyon ki posib, ki ka reponn avèk tout moun. Zetty, èske ou kapab un peu pale de ou se Zetty, e ki tip de moun ou ye, e kote ou te kòmanse, kote ou fè ekòl klasik ou, tout sa? M kapab di, mwen se Zetty, mwen leve Petite Rivière de l'Artibonite, mwen se pitit Madam Romain Vallon, ki pa la ankò. E mwen fè lekòl klasik mwen nan majorite kèk nan nou deja konnen ki k ap swiv e majorite moun ki se moun Tit Rivyè k ap swiv cho jenès la konnen mwen, konn kote ke m sòti, moun ki sòti Tit Rivyè konnen mwen. M te lekòl Louis Lamartinière, mwen fè de premyè ane a la sizyèm ane. E mwen fè de setyèm a la mwen fè setyèm, uityèm nan lise Henri Christophe. E aprè mwen rantre Gonayiv, m al fè nevyèm. E lè m fin fè nevyèm Gonayiv, mwen pase aprè, mwen vini, mwen retounen Tit Rivyè, mwen fè de twazyèm a la reto a kolèj Monseigneur Emmanuel Constant ki di CEMEC. E mwen fè filo nan lekòl, m kapab di lekòl, waw, m bliye wi kote m fè filo a wi. Sa pa yon pwoblèm, Zetty, nou pase sou sa. Etzer Vilaire, Etzer Vilaire. Ok. Se tout moun konnen ke Petite Rivière de l'Artibonite se yon vil touristik, yon vil kote ki gen anpil istwa, ki pataje anpil santiman, jan n ap gade l la, ki pote anpil bèl moun tou osi. Paske si n ap gade demwazèl la, nou wè se yon etwal briye, se yon mèvèy de Dye. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa, paske nou resevwa l, nou gen posiblite pou n resevwa l nan emisyon an. Ankò yon fwa, Zetty, sa fè m anpil plezi dèske ou patisipe nan show a e ou gen yon pakou, nou kapab di, ke tout jèn ta sipoze genyen, paske ou patisipe nan konstriksyon tèt ou, paske ou pran de premye ane jiska filo, donk ou tèmine e ou aprann yon bagay teknik ki se. Laboratwa medikal, ala m kapab di m te aprann laboratwa medikal nan yon lekòl Vèrèt ki se Bon Samariten. Ok, lè l di Vèrèt, se menm komin nan, se kòm si m te ka di menm depatman an. Se komin de Vèrèt ki sitiye l a lekstremite de Petite Rivière de l'Artibonite, ou jis janbe rivyè la, epi ou jwenn Vèrèt, se prèske m te kapab di w se komin sa yo liye ansanm. Zetty, èske e nan moman an, paske emisyon fèt pou sa, nan moman, kòman w santi w pa rapò avèk lakay ou, paske aktyèlman ou p ap viv lakay ou, e kòman w santi w, èske w pa gen nostalji de lakay ou, e apati de nostalji sa, kisa w santi, kisa w swete ke ki ta sipoze fèt? Premyèman, m kapab di mwen remèsye Dye pou byenfè, pou sa ke l fè nan lavi m. M kapab di gen gran pa ke mwen fè isit Chili. Si m te Ayiti, gen bagay ke m pa t ap ko fè. Premyèman, m te ka pako marye, m te ka poko fè pitit, e Bondye beni m, li marye m, li ban m pitit. E sa ke m kapab di ni fanmi m, ni zanmi m k ap tande show a, k ap ekoute nou, m kapab di, m pa di m te bon, m pa di ke mwen te pi bon pase yon lòt jèn, men m kapab di, mwen te koute de konsèy granmoun, paske paran m yo te mouri trè jèn, m prèske pa t jwi paran m yo. Yo te mouri trè jèn, se a yon grand sè ke mwen leve. Ok. Zeti, èske ou te konn granmoun ou, ou te konn, lè m di w granmoun, èske ou te konn grann ou? Non? Non, m pa t konn grann mwen. Ni grann manman w, ni grann papa w? M pa t konnen pyès. M kapab di, manman m mouri lè sa mwen te gen 11 an. Lè papa m vin mouri, mwen te gen, m pa raple m ki laj m te gen, men lè sa mwen te nan segond. Se sa k fè m ap di yon jèn ki leve menm jan avè m, ki prèske pa t gen ni manman ni papa, se pran tèt ou, epi gen yon objektif, konn pouki lè ke w ap viv, lè w al lekòl, konn sa ke ou vle devni, e lè ke ou kite Ayiti, m kapab di lè w rive nan yon peyi, mete meyè de ou menm pou fè valè fanmi w, pou fè valè de tèt ou. Ok, mèsi Zeti pou konsèy yo, m panse fanatik yo vrèman, vrèman apresye de konsèy yo. Men Zeti, èske nostalji ke ou genyen de lakay ou, Petite Rivière de l'Artibonite, ke ou te konn ap fè ti va e vyen, ti kouri, ti lago kache, ti lago, moute pyebwa, al manje dous, al manje tout ti bagay sa yo. Kòman ou santi w, epi èske ou ka bay ki pakou, kisa w te renmen lakay ou, lè w te lakay ou, ti aktivite lontan yo ke w te sonje lakay ou, kisa w ka aprann fanatik yo de sa? Ok, sa ke m te renmen, m te apresye, se lè ke m ale lave nan rivyè. Lè m al lave nan rivyè ki se Latibonit, lè ke nou fè manje, nou pa bezwen al avèk, m kapab di, nou ka ale avèk diri, lwil, pwa, men pa ti bagay pou n fè legim, gen de lè nou bezwen bouyi bannann tou. Kèlkeswa sa nou bezwen, pwa kongo, moun ki fè jaden yo, yo toujou ba nou. Yo toujou gen volonte pou yo ba nou, gen de lè menm se nou menm k ap refize. Pati sa a, se yon pati m ta renmen reviv ankò, men ki pa osi fasil. Avèk leswa, gen de lè, m kapab di, vwazinaj, timoun ki alantou, nou konn ap fè jwèt, n ap fè lago kache, n ap fè wonn, sa yo m ta renmen viv moman sa a, men se pa yon bagay ki osi fasil. Sote kòd, se pa yon bagay m kapab di n ap reviv ankò paske. Konn jwe mayèl. Mayèl. Kounye a, majorite timoun, m kapab di majorite timoun, depi yo fin fèt avèk teknoloji sa a, prèske paran yo ba yo telefòn, yo vin plis konn afè bagay telefòn nan, bagay jwèt sa yo prèske pase sou yo. Men moman sa yo te fè m viv. Si w pa t konn moman sa yo, mwen byen sezi pou ou, paske lontan sa, ti moman sa yo te konn pase a pa tèlman lontan ke sa, paske san di 99, 99 a 2000, 2001, 2002, sa yo te pase, sa yo fè w reviv lakay ou, lè w ap sonje ke ou pral lave nan rivyè, ti mennaj la pote ti rad ba w lave, e ti mennaj la konn rete bò dlo avè w, ap ba w ti konsèy, konn pote ti mango ba ou pou manje, sa yo fè w plezi, lè w ap pran yon patat ki sot nan pye a epi ou pran patat sa ou bouyi l bò dlo a, bò rivyè, ou chache ti bwa, patat la tou dous. Donk, gon sanm de kilti, gon ansanm de bagay ke nou rate, nou menm jèn k ap leve kounye a, m panse li bay nou nostalji pou nou ta reviv lakay. E sitou jan lakay vin ye jounen jodi a, bandi anvayi e ti abitid ke w te genyen an vin pèdi tout valè l. Zeti, èske w ka di m lè ou pral lave bò rivyè a, epi ou jwenn ti mennaj ou ap ba w ti konsèy, ap ba w tout ti konsèy, kisa w konn santi nan moman sa yo? Ah, moman sa a konn vrèman bon pou mwen wi, paske se te tout plezi mwen. Depi lè samdi a rive, pa gen kou. Se la ke pou m pran bon plezi m, envite zanmi, mennaj, y ap vin wè w kanmenm. Gen ladan yo konn pot ti bagay pou ou, pot rad pou, pot rad yo, pou lave. Moman sa w konn byen viv. Gen bagay nou pa pran ankò epi aprè, men sèl bagay nou pa t konn benyen avè yo, konnen. Ou konnen alantou a toujou gen granmoun kanmenm k ap gade, gen bagay yo pa ta ka fè nèt, men se lave a epi bay ti koze bo pawòl kase bèl ti pawòl nan zòrèy ou. Ou santi w ap reviv sitou lè w fèk renmen. Se bagay ki dous, ki bon wi. Ok, e Zetty èske m konn wè gen de abitid ke moun yo gen bò rivyè lè yo ap lave, ti moman sa yo konn make m sitou. Lè w wè moun nan bò rivyè, li gon sanm de chante. Li gon sanm de ti chante ke li konn ap chante tankou se wosiyòl. Èske w ka bay fanatik yo de chante ke ou konn renmen chante lè w ap lave bò rivyè, swa mizik, yon mizik levanjil, oubyen yon ti chante, m pa konnen kèlkonk ki konn make w nan moman sa yo, lè w konn ap lave bò rivyè a? Ay, sa ke mwen konn chante, plizyè chante konn vini nan bouch mwen wi, chante levanjil, chante bagay lè m konn jwe a timoun, kapab ti gen de lè menm, le pli souvan m konn ap chante yon chan, ou konnen. Se kounye a m fè, m vin, m te katolik. M te katolik, chante katolik la, m te tèlman renmen yo. Gon chante m toujou renmen e m toujou renmen chante l, ki se, Mwen reve, mwen reve, yon moun ki di m pou m ba l lebra, li di mwen pou mwen ale. Chante a pa bon non. Mwen reve, mwen reve, yon moun ki di pou m nan ak ou, li di m pa pè travay ou a, lay, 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 lay. M pa fin sonje tout chante a. Ok, èske ou pa gon lòt ankò te make w? Gon chante ankò wi, nan gwoup ke m te ye a, toujou renmen chante l prèske chak anivèsè l ke m toujou renmen chante l tou. Ou ka pataje l a fanatik yo? Tifi a vyèj, lavi manman, la pral fè yon ti pitit gason, y ap rele l non Emanyèl, sa vle di Bondye menm avèk nou. Mizik sa yo raple m ke Norèl, lè Lè Norèl, lè Norèl. Lè w rive sou peyon legliz la, legliz katolik Petite Rivière de l'Artibonite la, ki te trè bèl, trè joli, e lè w rive sou li, lè w antre anndan ou wè gen krèch, genyen bèl ab de Nwèl, anndan klere, gen anpil bagay ki raple w sa. E lè w desann sou gran ri a, ou jwenn tout ri a se te ab de Nwèl. Bèl bagay ki konn pase. San dekoupe sa w t ap di a, bagay sa yo konn fè nou reviv moman desanm menm, tèlman gen anbyans, tèlman gen aktivite. Depi premye desanm menm, m kapab di bouk la cho. Bouk la cho, tout moun an aktivite, tout moun chèche ti jèn, chèche ti komès ou fè, jis pou lè fen desanm lan, pou nou ka bèl, pou nou kapab ale nan mès minwi, oubyen tou pou nou ale nan yon ti bar ki bò lakay nou pou n al bwè, pou n al manje ansanm. Moman sa yo, m pa konn kilè m ap reviv yo ankò. E si bagay m kapab di, nan tan kounye a, paran pa p lèse timoun yo ale ni nan mès minwi, ni nan yon bar ki tou prè yo pou y al bwè de byè oubyen y al manje, y al bwè ti krèm yo tou. Yo p ap lèse yo avèk bagay kidnapin sa, avèk jan peyi a vin devni sa. Mezanmi, nou konnen, nou wè kòman bagay yo ye. Sa vle di ke tout moun ta renmen reviv ti moman trankil ke yo te konn genyen an. Tout moun ta renmen reviv ti moman pase ke yo te genyen an, ta renmen pitit yo reviv li. Senpleman yo mande yon senp bagay, se sekirite. Sekirite, Sekirite, lapè, tèt ansanm pou nou viv. Paske jenès la bezwen sa pou l avanse. Li bezwen sekirite, li bezwen entènèt, li bezwen mwayen de kominikasyon pou l ka viv. Ou menm ki se kèlkeswa sa w te ye a, bandi, ou menm ki jwe wòl pou dirije peyi, ou menm k ap fè nenpòt bagay, eseye pran konsyans, eseye rantre nan ou menm pou wè ke jenès la bezwen viv. Ankò yon fwa Zeti, èske e ki manje lè w ap fè e ou santi ke w ta fè kounye a ki antre nan bouch ou e gou bouch ou santi manje sa si w ta manje l gou bouch ou t ap retounen? Diri blan sòs pwa lalo. Malgre lè m te Ayiti, m pa t tèlman feel lalo, m pa t tèlman renmen l menm. M pa t tèlman renmen l, men pou moman an la a. Men poukisa yo di moun Latibonit renmen lalo anpil? Ooh, Wouch, m renmen l anpil, men pou moman la, si m te jwenn li la, m t ap reviv. Si m te jwenn Lalo a la, m t ap reviv. Moun Latibonit, rezon m kapab di k fè yo renmen lalo, se nou k fè l. Nou fè l e nou konn kwit li. M kapab di depi nou montre yon moun jan ke nou byen fè lalo a, e li fè l tou, aprè nou gen remèsiman, sitou lakay mwen toujou gen moun, lè ke nou ri moun sa yo vini, nou toujou fè lalo, aprè nou jwenn de kado. Men gen de moman m di w, peyi etranje chanje tout bagay tou, gen bagay m ta renmen reviv ankò. Ankò yon fwa, se toujou menm nou menm nan pawòl jenès la, pawòl jenès la k ap pale. Men Zetty, èske lè ou t ap renmen, èske paran w te ba w ti pwoblèm e ki tip de pwoblèm ke yo te ba w e kisa w ta renmen ki pou chanje kay paran yo kounye a? Bon, sa ke m kapab di, jan ke paran pa m te leve m nan, m pa ta swete pou yo leve lòt ti jèn k ap vini yo, mwen menm tou, m ap leve yon pitit fi, jan ke yo te leve m nan, m pa kwè m ap leve l konsa. Rezon, m pa kwè lè w gen yon tifi, lè w gen yon timoun w ap leve, m kapab di w pran l alabaz, ou pran l depi l tou piti, ou fè l konnen byen e lemal, ou fè l konnen sa k gen nan vi a. Ou pa pran timoun lan gen de bagay pou w ap kache l. Ou pa pran timoun nan gen de bagay pou w pa vle di l. Ou jis timoun lan oblije fè de bagay lè ke li pa t vle fè. Li oblije fòse fè l akoz de nou menm ki tèlman sere l. E gen paran tou m konnen k ap di timoun yo betiz, k ap di yo de bagay. Sa koz timoun yo gen de seri de bagay yo vin fè. Sa m kapab di nou, timoun yo se pitit nou. Timoun lan se nou menm ki pou leve l. Konsèy m kapab bay yon paran, se pran timoun nan alabaz. Montre l sa k gen nan lavi a. Di l men kòman lavi l te pase. M pa swete pou lavi w pase konsa. Men pa ki chemen pou pase. Malgre m konnen ke nou pa ka fè santiman timoun wi, e de non jou m kapab di de jou an jou bagay la e vin pi rèd l ap pi rèd timoun yo vin trè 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 danje, yo vin trè dezòd. Men m panse ke si nou menm nou mete tèt nou ansanm, nou leve timoun yo, timoun yo p ap nan fason konsa. Nan fason ke m wè gen paran leve yo p ap kapab. Konsèy m ba nou, pran timoun yo alabaz, pa leve yo nenpòt ki jan, pa leve yo jan ke paran m te leve m nan, paske lè ke m te fè premye mennaj mwen, yo te ban mwen anpil pwoblèm. Se avèk dè presyon e avèk dè pawòl ki te pouse m aleksteryè ki fè m al fè de seri de bagay. Malgre jounen jodi a m kapab di m yon regretman, paske se pa sa m te swete. Moun ke m te fè premye pa a e avè l m te vle pou m te ye, men se pa sa k te nan plan Bondye. M kapab di paran m ki koz tou, si paran m te konn rale tèt mwen, yo te konn mete m chita, gen de pawòl yo te konn di m, sa pa t ap rive. Konsèy mwen, pa leve timoun yo nenpòt jan. Ok, se toujou yon plezi pou nou voye ti konsèy bay tout manman, tout pitit e ki genyen ki pral leve yon timoun, pou nou di yo ke li lè li tan pou nou fè edikasyon timoun yo yon lòt fason. Li lè li tan pou nou konstwi sosyete sa a nan verite avèk nan chita pale avèk dyalòg. Se youn nan mwayen ki ka pèmèt sosyete a vanse. E se li pou tou ki ka fè w fè fair play ki genyen nan jwèt lavi a. Donk, Zetty, sa fè m make ke emisyon sa a, se yon emisyon k ap make YouTube la, se yon emisyon k ap make m sitou ke konsèy avèk ti tan ki pase, ou pase yo lakay ou, sa fè m plezi. Men Zetty, èske ou gen yon bagay ke ou ta swete voye bay jenès la? Yon pawòl fò, yon pawòl de rekonfò, yon pawòl ki la, ki posib, ki kapab pèmèt jenès la pran konsyans de eta l. Si w gen yon konsèy, kisa l ta ye? Sa ke m kapab di jenès la, se mete tèt nou an plas. Mete tèt nou an plas. Lè paran voye nou lekòl, se aprann. Pa kwè nan zanmi, m kapab di gen zanmi, paran yo plis gen kapasite, gen plis mwayen de viv pase gen nan nou. M kapab di pa gade sou sa, pa gade sou elèv ki p ap aprann, pa gade sou elèv k ap fè de seri de bagay nou menm ke nou pa kapab fè. Mete tèt nou an plas, aprann, sa w wè paran w ka ba ou a, reziye w avè l. M kapab di, depi w gen yon objektif pou w rive kanmenm, la w ap rive. Paske m kapab di, Bondye gen yon plan pou chak moun, men m kapab di, se pa prese, se pa prese fè de seri de aksyon pou w regrèt demen k ap fè ke ou avanse. Se mete tèt nou, m konnen gen anpil jèn, gen anpil jèn pou moman an la, m konnen avèk las mantal ki vini an la a, tout ta renmen mete l. E tout ta renmen mete yon bèl tenis, bèl jeans. Si ou pa kapab pou jodi a, pa fè gwo eksè pou genyen n. Se tann lè w pou genyen n, w ap genyen n kanmenm. M kapab di gen de bagay si m te konn fè gwo eksè pou m te genyen yo jounen jodi a, m t ap regrèt vi m pou jan ke mwen ye. Paske mwen trè cool, mwen trè relax la, m trè santi m byen, m pa regrèt anyen. Se sa fè m ap di tout jèn, tande konsèy mwen, pa fè de seri de bagay pou regrèt demen si Dye ve. Ok, Zeti, gen yon ti jwèt ki te gen anpil jèn yo nou tande kisa Zeti di nou e m panse ke se m pa bezwen ajoute, nou gen anpil bagay pou nou fè pou nou pa regrèt demen e nou konnen yo deja. Donk, Zeti te gen yon ti jwèt ke yo te konn fè. Yo te konn fè jwe tap, e tap, m pa konnen si w te konn jwe l. Gon jwèt tape nan sòs. Tape nan sòs, ou te konn jwe l? Kòman yo te konn fè l? Vini. Ah! Ah! Ok. Te konn jwèt ankò, yo te konn jwe, se, m pa konn kòman yo te konn fè l, voye men agoch, voye men adwat, epi bat nan men, yo te konn fè konsa. Ah, m pa raple m non. 1, 2, 3, 4. Tim timbe, tim timbe, chokola, chokola fè ti piti, ti piti fè ta ta ta. Alright. M kwè e pa konsa. Bon, pale Se sa, m pa raple m tout jwèt yo. M panse ti moman sa yo te make nou. Ti moman sa yo, yo fè nou raple nou le passé. Donk tout sa, se pou nou di yo ke jenès la, nou gen objektivite, nou gen obligasyon pou nou konstwi tèt nou avèk le passé. Nou ap sonje le passé pou nou konstwi le présent. Se sa ki posibilite a. Si nou pe, nou ka rive nan yon lè n ap bat pou n raple nou kisa pou n te fè. Donk, jodi a n ap pral tèmine show a. N ap di Zeti mèsi paske l te avèk nou nan show a, show jenès la, youn nan show ki pi bon nan moman. Si w ap gade l, kontinye pataje l, like videyo a, epi pou fè plis moun gade show a. Mèsi avèk ou menm ki te pran plezi, ki te pran letan pou like videyo a. Mèsi avèk ou menm ki te pran letan, ki te pran plezi pou share videyo a. Mèsi avèk ou menm ki te pran letan, ki te pran le swen pou fè chak grenn zanmi avèk chak grenn moun ki nouvo abòne sou chanèl sa. Mèsi ankò yon fwa. Sa w ap di, Zeti? M kapab di mèsi avèk ou menm tou ki te fè pa de mwen menm. M di mèsi avèk tout fanatik mwen, fanatik Yes TV yo ki pral koute nou. M ap di nou abòne, like, e mwen gen yon chanèl tou ki se Zeti N Wood. M ap mande nou sa silvouplè, fanmi mwen yo, zanmi mwen yo, al abòne avèk chanèl la. Gen bagay, gen bèl bagay, gen prank, gen challenge, gen kesyon repons, yon pakèt bèl bagay. Gen defi, yon pakèt bèl bagay. Ale, al abòne, kòmante, e di, m kapab di, se nan Yes TV ke nou te ye, Yes TV k voye nou bay Zeti and Wood, gen bèl bagay, ok zanmi m yo. Ciao. Yon lòt fwa ankò.